Kòman nou ye tout fanatik, jan nou kapab konstate la, nou kapab wè mwen ansanm avèk mayo sa, jan ke mwen te di nou, mwen gen pou mwen vin ansanm avèk twal, e tout moun ki bezwen twal mayo, e pou koud mayo oubyen pou koud bèl ti rad, bèl ti wòb. So, nou genyen tout disponib si tout fwa yon moun ou ta bezwen tout kalite twal nou genyen, nou vann yo. E jan ke nou kapab di la, nou vann yo pa oun, nou vann yo pa stock tou si tout fwa ou ta bezwen. E nan sans sa, m ap tann tout moun ki bezwen twal, twal mayo, men lè mwen di pa oun nan, fòk li omwen pi piti 10, sa vle di li pa ka pi ba ke sa. Twal mayo pike, twal mayo kouwon koton yo, w ap jwenn ni, e twal si pike a, tout nèt, tout kalite twal, w ap gen chans jwenn ansanm avèk nou. E jan ke mwen di nou an, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la tou, pataje videyo nou yo pou tout dènye enfòmasyon yo. Nan jou yo la, mwen gen pou mwen lage plis videyo toujou nan jou yo. E jan nou kapab remake a la, tou sa se twal, se twal blan. Ok, n ap jwenn tout kalite twal, tout kalite twal nou menm nou kapab bezwen pou nou kapab travay. Tankou twal sa yo, yo fè bèl ti rad, w ap jwenn tout kalite ladan yo si tout fwa ou ta enterese pou ta jwenn ladan yo. E sa ke m ap di nou ankò, nou an Repiblik Dominikèn e nou pa gen lòt. Nou gen yon sèl nimewo an Repiblik Dominikèn, li pa lòt ke 809 446 20 84. Lòt nimewo nou te gen an, nou pa itilize li ankò, se nimewo sa nou itilize kounye a, 809 446 20 84. Pou Ayiti a, se 49 47 91 85. Se nan nimewo sa w ap kapab jwenn nou pou w kapab jwenn chans pou achte twal ou bezwen an pou koud mayo, pou koud jògè. Kèlkeswa sa w ta bezwen an, w ap gen chans jwenn li ansanm avèk ou, avèk nou. Se te Ti Guy, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne, pataje. N ale.